Amis de partout, bonsoir. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay nou kapab prezante w emisyon pa w la, Carnet Sportif avèk coach Kenol. Wikenn sa, nou pral pale w de Little Haiti Football Club ki pral antre nan dezyèm jounen li. N ap pale w tou de trè bòn patisipasyon seleksyon ayisyèn de foutbòl. N ap fè yon kout je nan US Open e gen anpil lòt pwen nou pral debat aswè a nan Carnet Sportif. Rete branche aprè poz la, n ap tounen. South Florida biggest community health event returns Saturday, October 12. Join MJD Wellness and Community Center, Mayor Alex Désiré, and the City of North Miami as they present the ninth annual Health and Wellness Festival, a full day dedicated to your health and wellness. And this event is absolutely free. This October 12th at the Joe Celestine Center, 1525 135th Street, from 10 a.m. to 6 p.m., where you'll receive free services like mental health services, dental screening, TPS application. We'll also have a kid corner, raffles, and more, with performances by the industry's fastest growing vocalist, Wid. Wid, along with Kujai. Saturday, October 12th at Joe Celestine Center, North Miami, with a on-site food distribution. Event is from 10 a.m. to 6 p.m. This event is absolutely free. For vendor space and information, visit mjdhealthfair.com. Bondye bon vre wi mezanmi hey gade sal pote nan kominote a Delva Calcio Consulting Group nou tap priye mande pou nou jwenn yon bon sèvis asirans, asirans vi, asirans sante, asirans pou kay, asirans pou machin Delva Calcio Consulting se gras la wi ki desann anfòm anfòm kou la refòm pou vin delivre nou anba ti apranti dèyè manman ki fin fò nan bay gòl ak men Delva Calcio Consulting Nou pase tout evalyasyon leta yo. Nou sètifye. Avèk nou, pa gen babye, kèlkeswa sèvis asirans ou bezwen, se mande l. Trap de, n ap konfime l. Delva Calcio Consulting, nou bon tou wi nan bay sèvis pou dosye imigrasyon, ede w nan prepare deklarasyon taks ou, dokiman pou fè paspò, fè tradiksyon dokiman legal, fè w jwenn papye notè, mete w an kontak ak pwofesyonèl ki ka fè w jwenn pèmi kondwi w ak lòt dokiman nan pi bon kondisyon. Ha! Si Bondye bon, rele Delva Calcio Consulting Group, 305 206 0022, epi vin goute eksperyans la dous ki vyen nan zafè bay bon sèvis. Yon lòt fwa, zanmi spòtif, bonswa. Kanè spòtif rantre lakay ou pou semèn sa. Nou pral pale w de Little Haiti Football Club k ap prepare l pou dezyèm jounen li, byen avan nan match de preparasyon nan kad preparasyon, jan m di a, dezyèm jounen an. Enben, Little Haiti te jwe yon sipèb match fas a Miami Soccer, kote ke Miami pèdi devan Little Haiti Football Club pa 4 gòl a 0. Dezyèm jounen UPSL la, li pral opoze ant Little Haiti e ekip Florida FFC a. Ebyen, dezyèm match sa l ap fèt nan fyèf Little Haiti, pli presizeman nan Pak Manno Sanon. N ap mande tout moun, tout fanatik an bon grenadye, nou pral vin sipòte Little Haiti Football Club nan match sa k ap fèt le 11 septanm k ap vini an. Sètadi ke Ayiti ki pa gen dwa a lerè, sa vle di ke demen mèkredi a la, a 7 è 30 match la, Little Haiti ki pa gen dwa a lerè, nou konnen ke match la se gratis, men sèl sa ke n ap mande w, n ap mande w sipò w. Nou bezwen apui dezyèm òm lan, w ap vini pou kapab pote donasyon, e donasyon l ap vrèman sipòte seleksyon Little Haiti Football Club la ki bezwen sipò. Randevou a se mèkredi nan Little Haiti a, fas a ekip Florida FFC. N ap antre pou n pale w de seleksyon ayisyèn de foutbòl nan kad Lig dè Nasyon Concacaf. Vandredi dènye, Ayiti te fè yon bon rezilta nan premye sòti l. Ayiti te kale 4 bi a 1 seleksyon Pòtoriko de foutbòl la. Fò m di w ke se Gérald Dias ki te ouvri skò la a la 28èm minit de je. Denley Jacques te redui skò la pou seleksyon ayisyèn de foutbòl la 50èm minit de je. Frandy Pierrot nan 59èm minit te agrave skò la. Delson Lucius a la 76èm minit de jeu te mete twazyèm gòl la pou seleksyon ayisyèn de foutbòl. E finalman, notre buteur Duckens Nazon a la 83èm minit de jeu te ranfòse skò la 4 bi a 1 pou seleksyon ayisyèn de foutbòl. Nan dezyèm sòti a, Ayiti fè yon lòt bon rezilta, toujou nan Lig dè Nasyon Konkakaf, fas a ekip Sen Maten an. Fò m di w ke seleksyon ayisyèn de foutbòl la te mal mennen seleksyon Sen Maten an, kote ke Ayiti ranpòte l pa 6 gòl a 0. Bitè yo se Christopher ki te ouvri l a la 40èm minit de jeu. Duckens Nazon fè yon triple nan match sa a, 59èm, 75èm, 82èm minit de jeu. E finalman, Michael Cantave enskri 2 gòl li menm nan match sa, 77èm, 85èm minit de jeu. Fò m di w ke pwochen match seleksyon ayisyèn de foutbòl se pou le 11 oktòb. Ayiti ap jwe kont Aruba le 11 oktòb. Le 14 oktòb, Ayiti ap jwe match retou li fas a ekip Aruba a. Se previ le 14 oktòb. Le 15 novanm, Sen Marten, Ayiti. Epi le 18 novanm, Ayiti, Pòtoriko. Sa se kalandriye seleksyon ayisyèn de foutbòl. De tout fason, aswè a nou pa gen enough de tan, men m pwomèt nou nan pwochen emisyon nou gen pou n pale w vrèman de seleksyon ayisyèn de foutbòl la. Se vre, n ap fè rezilta, men gen anpil pwen dentèwogasyon ki gen otou de seleksyon ayisyèn de foutbòl. Men nou panse ke nan jou k ap vini la, e m pwomèt nou sa, nou gen pou nou fè yon lekti, yon lekti vrèman de seleksyon ayisyèn de foutbòl. Epi nan entènasyonal la, fò n di ke Cristiano Ronaldo definitivman ap enpoze l nan kesyon foutbòl la kòm yon GOAT, kòm vrèman yon jwè esepsyonèl, kote ke misye reyalize 900 gòl li. E fò m di w ke pou semèn sa a, misye fè yon lòt gòl avèk Pòtigal. La nou p ap menm pale de 900 gòl, misye a 901 gòl pou kont pa l. Bravo a Cristiano Ronaldo. M panse ke les fans de Cristiano Ronaldo vrèman kontan de sa ke yo wè a, de jwè yo ke yo renmen anpil, ki se Cristiano Ronaldo. An palan de Cristiano Ronaldo, fòk n di w ke Lirigweyen Luis Suarez, misye ki fè adye l a foutbòl, misye a foutbòl pwofesyonèl, misye di ke l ap fon vise kranpon l, e m panse ke misye te pote anpil sèvis avèk peyi l Irigwe, e nan tout klèb ke misye pase, e m panse ke pou tout fan enkondisyonèl Luis Suarez, misye se yon jwè k ap rete make, ki kite anprent li nan foutbòl. Mèsi a tout sa ke misye pote a foutbòl la, espesyalman pou pèp irigweyen an, a sitou a tout fan foutbòl, Luis Suarez ki vise kranpon l, ki mete on fen a karyè l. N ap kanpe la pou premye pati Kanè Espòtif la. Nou pral pran poz piblisitè e lè n tounen, n ap tounen avèk dezyèm pati Kanè Espòtif. Kale n ap kale yo. Kale n ap kale yo. Kale n ap kale yo. Tout kote m vire, sou konpa. Toujou sou konpa. Tout kote m mache, sou konpa. Toujou sou konpa. Ami de partout, dezòmè ou kapab fè tèt ou yon bèl kado konpa, oubyen ou kapab fè yon pwòch ou, yon fanmi, yon zanmi, yon mennaj, yon bèl konpa kado. Plase kòmand ou jodi a menm pou yon mayo, yon kepi, yon goblè, yon plak machin oubyen yon plak machin a tout ankadreman. Rele Jean Claude Vivens nan 240 463 71 96, 240 463 71 96. Sou konpa, toujou sou konpa. Tout kote m vire, sou konpa, toujou sou konpa. Tout kote m mache, sou konpa, toujou. Yes, sir. Soirée des Amis is happening again on Saturday, September 21st at the Event Center in Margate. If you missed the first edition, this one will be even better. Soirée des Amis, a black tie red carpet event for good friends and family starting at 7 o'clock. Performing live on stage, Klass. Halftime music by DJ Frankie Mix-a-Lot, MC Kit Kat, red carpet by Guy Wewe. Soirée des Amis, un gala black tie tapis rouge animé par Klass at the Event Center, 6101 Nordwest, 31e Street, Margate. Admission 175 dollars par personne, hors d'œuvre, dîner et vin inclus. Catering by Doris Event Catering Services. Samedi 21 septembre, ne ratez pas cet événement de classe présenté par Fusion Live et Hugo La France. Infoline 561 629 6302 ou 954 931 8032. The hottest international event is back this November 14th through the 18th. The Takeover Weekend Getaway. And this time, we're taking over Cancun, Mexico at the exclusive all-inclusive five-star oceanfront hotel resort. They not like us. They not The Takeover Weekend Getaway, Cancun, Mexico. Eight events, one incredible weekend. Get your ultimate Takeover Getaway package now. Deposit starts at $500 per person until August 18th. Four nights with a all-inclusive ocean view room accommodation and receive your VIP packages for all eight events. So everybody put your cup in the air. We're turning up big in Cancun, Mexico for the Takeover Weekend Getaway, November 14th through the 18th. Packages are available now at eventbrite.com, takeoverfest.org. PayPal and Zelle payments are accepted. For info, call 849-265-2442 or 305-851-1986 or log on to takeoverfest.org. Swiv Carnet Sportif, on est de retour après la pause. Pa bliye, ou menm k ap swiv Carnet Sportif, sèl jan pou sipòte n, se lè ke ou abòne avèk chanèl Coach Kenol, ou pataje l, ou ede n vrèman nan pwomosyon pou ke chanèl la bokou kapab grandi pou plis moun kapab swiv Carnet Sportif. Nan entènasyonal la, nou pral pale w de eliminatwa Koup di Mond 2026, rezilta, Bolivi bat ekip a Venezuela 4 gòl a 0, Arjantin bat Chili 3 gòl a 0, Uruguay fè 0-0 avèk Paragwe, Brezil bat Ekwatè 1 gòl a 0, e Pewou fè match nul 1-1 avèk Kolonbi. Sa se rezilta setyèm jounen. Men pwogramasyon uityèm jounen an, Lajantin ap jwe kont Kolonbi, Ekwatè ap jwe kont Pewou, Chili ap jwe kont Bolivi, Venezuela, Uruguay, epi Paragwe li menm l ap jwe kont le Brezil. An palan de Koup di Mond, ann ale nan Koup di Mond mwen de 20 an lakay medam yo, men pwogramasyon sèzyèm de final yo, Espay, Kanada, Brezil, Kameroun, Kolonbi, South Korea, Meksik, Etazini, Nòt Korea, Otrich, Lalmay, Arjantin, Lafrans, La Oland, Japon kont Nijerya. Epi nan UEFA, Lig dè Nasyon UEFA, men kèlke rezilta match ki te jwe pandan semèn sa a. Turki fè, alò, bat ekip Island la pa 3 a 1. Nòvèj, Otrich, se te 2 a 1. Lafrans bat Bèljik pa 2 gòl a 0. Itali bat Izrayèl 2 gòl a 1. Gen Sloveni ki bat Kazakhstan pa 3 gòl a 0. Montenegro bat ekip, ou di mwens Peyi de Gal ki bat Montenegro pa 2 a 1. La Roumani bat Lituani 3 gòl a 1. Epi Belarus bat, non, se pa Belarus, se pito Ekòs ki tonbe devan Pòtigal 2 gòl a 1. Espay bat la Swis pa 4 a 1. Kosovo ki bat ekip Chip la pa 4 gòl a 0. Kesyon de Ballon d'Or, n ap gade sou ti ekran la, men nomine yo, se jwè sa yo ki nomine pou ranpòte Ballon d'Or pou ane 2024 la. Men nou konnen ke pratikman se 2 non jwè ki plis ap site nan koulwa a. Èske se yonn nan yo, eskiz mwa, k ap ranpòte l? Nou vle pale de Jude Bellingham e Vinicius Junior, tou 2 se jwè Real Madrid. La grande question, on va suivre kiyès nan yo 2 a, ou di mwens, èske y aura du surprise pou nou konnen kiyès k ap ranpòte Ballon d'Or pou ane 2024 la. O nivo de antrenè, coach yo, men kiyès ki nomine pou ta ranpòte meyè coach pou ane 2024, Xabi Alonso ki se coach Bayer Leverkusen, Carlo Ancelotti ki se coach ekip Real Madrid, Luis de la Fuente ki se coach peyi Lespay, Gian Piero Gasperini ki se coach ekip Atalanta Bergame de Itali, epi Pep Guardiola nou konnen se coach Manchester City, epi Lionel Scapini, Scaloni ki se coach ekip Argentine, sa se nomine kòm meyè coach pou ane 2024 la. N ap rete pou nou swiv kiyès sa k ap ranpòte sakre prim sa, meyè coach pou sezon 2024. E pou fini, nou prale pou an tenis, les fans du tennis, nou konnen US Open nan, lakay mesye yo, enben la grande surprise, nou kapab di ke malgre yon sipèb sezon de ameriken Taylor Fritz, enben misye tonbe devan italyen Jannik Sinner 6-3, 6-4, 7-5, e se Jannik Sinner ki enskri non l kòm jwè ki ranpòte US Open pou sezon 2024. Lakay medam yo, nou kapab di ke amerikèn Jessica Pegula ki te yonn nan favori pou te ranpòte US Open 2024 la, enben se Belarusyèn Aryna Sabalenka ki ranpòte l fasilman 7-5, 7-5. E se la n ap kanpe avèk Kanè Espòtif la. Mèsi lefè ke w t ap swiv li. Pwochen randevou nou se pou yon pwochèn okazyon. N ap remèsye Sébastien Walchin ki te avèk nou nan teknik la. Yon pwodiksyon e prezantasyon Coach Kenol epi reyalizasyon se Jean Claude Vivens. Pa bliye abòne avèk chanèl la, share li, se sèl jan ou kapab sipòte m. Bonsoir, à la semaine prochaine.